Sajès nèt ale. Mèsi Pierre Esperance, mèsi DEA. Tout viktim Leyogàn yo, leve pye nou. Moun ki te viktim nan zak kidnapin yo. Yon senatè de la Repiblik ta enplike jouk nan kou nan zak kidnapin nan peyi Dayiti, nan tèt a tèt avèk divès gang nan peyi a. Revelasyon direktè jeneral lapolis la yè devan komisyon jistis ak sekirite Sena a, daprè senatè Jean Renel Senatus. Yon rankont ki dewoule ak pòt fèmen, kote direktè dcpj an ak direktè depatmantal polis Lwès la te akonpaye DG la PNH. Anpil pawòl pale, rete branche radyo a souple. Pawòl ki mete senatè Gracia Delva toujou nan latoumant. Rezo nasyonal k ap defann dwa moun yo mande lajistis pou tande senatè a. Senatè Gracia Delva kòm moun ki ta konplis nan zak kidnapin ansanm ak gang Anel Joseph lan. Responsab òganizasyon dwa moun nan pran egzanp yon ka anlèvman gang Anel Joseph lan te fè nan mwa mas ane sa a. Polis nasyonal la genyen enfòmasyon ki kapab pwouve senatè Latibonit lan ta gen bon jan relasyon ak chèf gang Vilaj de Dye a, Anel Joseph. Chèf gang Vilaj de Dye a, Arnel Joseph, ki li menm kite lopital kote li t ap pran swen depi aprè arestasyon l lendi 22 jiyè pase an, ak menòt nan men. Arnel Joseph, ki deja sibi yon operasyon ki reyisi, twouve l ap reponn kesyon anketè dcpj yo. Lopital la remèt otorite lapolis yo yon beki ak dokiman pou fè swivi medikal ansyen chèf gang Vilaj de Dye a ki resevwa yon bal, n ap raple, nan mwa pase yo anba men yon lòt chèf gang nan zòn Savyen. Senatè depatman Lwès, Patrice Dumont, pitit Lewogàn, ekri prezidan Sena ayisyen an, Carl Murat Cantave. Li di fwa sa l pa gen kouraj, o non entegrite, pou respè de la jeunesse estudiantine haïtienne, respè pou moun Lewogàn, li pa wè li k pral chita nan Sena a, alòske pou Gracia Delva nan biwo a chita sou tèt li ap kòmande. Nan sans sa a, li di Carl Murat Cantave jwenn yon desizyon de sajès, sinon li p ap met pwent pye l anba a ankò sou Bisantnè a. Bonjou, wi bonjou dizan. M toujou di l e m ap redi l ankò. Gen 3 moun nan sosyete a e nan tout sosyete, yo pa bezwen erè nan men yo. Se vre, errare humanum est, nou ka toujou fè erè. Men gen de erè yo pa asepte nan men 3 moun sa yo. Kiyès yo ye? Medsen chirijyen, avyatè, kapitèn bato. Sa fè fòk moun sa yo pran anpil prekosyon pou yo pa fè erè, paske yo p ap padone yo e yo p ap aksepte erè.